Lè yo di w vagabon se kòd gita, y ap pale w de mwen ak G5. Nou gon sèl misyon, lote fanm tankou krab. Nou pa may de soufrans ak doulè nou kite dèyè, sa k pi enpòtan pou nou se jwe aza ak ti po devan yo. Yon mennaj, de mennaj, sa bagay debitan, nou menm minimòm 3 a 4 fanm. Men yon jou, bagay yo just chanje. Kama pull up sou nou. Gen yon moun ki antre nan sèvo nou ak yon pwogram enfòmatik, yon fucking viris, yon fucking sistèm ki la pou fòse nou viv emosyon negatif fanm yo te konn santi yo. Lè nou trayi yo, lè nou ba yo manti, nou pral reviv menm emosyon sa yo. Pou nou peye mal nou, sistèm nan ban nou yon pinisyon. Kesyon n ap poze tèt nou, se ki jan de pinisyon? Yo, G5, leve man. Yo, ou santi bagay sa tou, man? Yeah, man. Ou wè bagay yo tou? Oh, bro, menm kote ni n ap viv menm bagay, bro. Mande si m wè l, man. Yo, bagay sa, m pa kwè bagay sa reyèl non, bro. Sa yon rèv pou l ye kanmenm, bro. Yo, ann ale, G. Gade l nan tèt ou. Ann ale, my nigga. Yo. Shit. Kounya papa lè yo ekri w, ou fè yon pakèt bann enteresan pou reponn moun, lè moun di yo ap vin lakay ou. Kouzin, pa bon menm. Pa bon menm. Ou konn sa w genyen? Kèk medam ou gen la k ap vin fè manje pou ou, e sa k fè w wè w ap fè enteresan sou mwen konsa? E pa anyen ankò. Ah, ki bagay enteresan sa w ap di la? Tèt la pa la, tèt la pa la, m pa santi m byen. Bagay la pa senp. Sa k pase? Bagay la pa senp menm. Ah, pandan m sou teren an, mwen menm avèk patnè m nan, pandan n sou teren an konsa, nou rete kòmsi se yon bagay ki antre sou nou, ki frape nou vap! Men kòmsi se yon vye espri, m pa konnen kisa l ye egzakteman, men nan moman l rive a, e kòmsi se lespri an menn ki pirate sou plas. M te kòmanse tande w wi men lè w di m lespri w pirate a, pitit, ban m di w yon bagay, piga e fou vin fou la non, di m pou m konnen e pou m mennen w wè yon medsen. Sa e pawòl moun fou ap pale, bon kisa w vle m fè, pa ri pou m ri, kòman w santi lespri w pirate a? Sa e pawòl moun fou ap pale la wi. Sa pa pwoblèm nan. Sa pa pwoblèm nan men m pa ka eksplike w afè m. Epi tou ban m di w yon bagay, piga youn nan medam ou yo konn vin la yo ki ansent pou ou non. Èske w gen fanm ansent? Mwen m pa ka konprann bagay sa non men. Se kòmsi se yon bagay ki nan tèt mwen ki posede nou, ki just ap domine nou menn. Se kòmsi se yon bagay ki vle fè n santi tout sa n te konn fè fanm nou yo santi yo, ki vle fè n viv menm emosyon sa menn. That's crazy. Lè w ap di nou an, ou menm ak kiyès? Menm a patnè m nan menn. Kiyès ankò menn? G5? Yeah. Sa vle di, li se yon vagabon tou? Yo, tout patnè m yo nou menm jan menn. Tout game n ap fè, nou tout fè l ansanm. Depi w wè nèg la patnè m, ou pa konn wè chen zanmi chat. You know? Non, men m pa wè l sanble vagabon jan l ye la. Ah, ok. Mwen menm ki sanble vagabon. Kou moun parèt sou ou l tou wè se yon vagabon wi. Yon moun lari. Yo, poze non menn, sa w gen la? Ban m di w yon bagay, ou konnen m. A di w panse yon fanm ansent te ka mete m zanmi a la? Non, ou gen dwa gen yon fanm ansent. Paske m wè w sanble yon moun. Piga e nan may ou sa ye, bagay sa ap ba w pwoblèm epi w vin ap alisine. M wè w sanble yon moun, gade, ou nan lalin. Ou oke? Deyen, poze tande, ou p ap konprann. Ou p ap konprann. Ou konn sa k touye m nan? Depi lontan e konsa, m pa janm ka eksplike w anyen. Paske w toujou pran tout bagay pou blag. Ou wè sa m ap viv la, ou p ap konprann li non, man. Ou pa bon menm, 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 menm. Mwen, e pa anyen, ban m di w, wè, ban m klè ansanm avè w. Sa w ap eksplike a, m wè l sanble tankou yon fim, li sanble yon seri. Ann kite sa la. Ann kite sa la. E, kot zanmi w lan? Misye pa la non. E menm bagay la misye ap viv avè m la tou wi. Kisa, menm fim nan? Ah, Denica bay vag. Sa vle di si m ta pale avè l, li t ap eksplike m menm fim nan tou? Bay vag Denica, bay vag. Mwen m vin la, m pa wè l. E poutèt sa, m jis mande pou li. Ah, Anben, mwen menm, m pa konnen, w a rele m, kòm m wè lè m rele w kounye a w pa pran apèl mwen, lè m ekri w, ou reponn mwen aprè nenpòt 3 zèdtan, ou wè tounen m tounen la, depi w fè m sa ankò, m ap demonte pòt la, tande, pa fè m bagay sa. Ah, cheri, ou konnen m pa gen pwoblèm avè w, kouzin. Ki bagay w ap di la? Oh, apa misye kagou, genlè, ay, pitit, ou genlè gen fanm ansent vre, tande. M ap vini, m al jere kèk bagay la. Ah, ou mèt al jere l vre. N ap wè. Enben, ok. Met granmoun sou ou, papa. Sa k fè w pa di m sa m fè pito, man? Olye w ban m yon konsèy, trip w ap trip sou mwen, man. Ba w konsèy nan bagay m pa menm konprann nan. Kisa w pa konprann nan? M di w m ap wè yon bann vizyon, nou toulède ap wè menm bagay, e kòmsi n ap viv nan menm game nan, baz. Y ap jwe avè nou. Kot sa w pa konprann la? Bagay sa parèt yon bagay mistik wi. M pa kwè sa menm. M pa panse sa se yon bagay mistik li ye. Pa pran l alalejè. Ou nan mizik, w ap fonksyone, ènmi yo atake w. Nan mizik m ap fonksyone, ènmi yo atake m. M pa kwè bagay sa menm. Tout moun ap fè mizik. Oubyen tou, kèk fanm ou fè mal ki tounen nan kò w. Yo, m pa kwè bagay mistik sa w ap pale an. Pou valè kè w brize, sa w fè medam yo pase. Yo, sista, èske nan bò pa m nan ye oubyen ou nan bò pa yo a? M pa konprann menn, se yon konsèy ou la pou ban m wi menn. Ok. N ap rele nou fè jete ti dlo pou ou pou n konn sa k pase, ok. Ou avè m? Degaje w menn, ban m sa w panse. Pou sa pitit sa fè m, se moun pou m pa ta janm di bonjou nan lavi m. Non, non, e pa bagay kenbe moun sou kè. Men gen de bagay yon moun fè w, sitou lè w pa t atann se moun sa k t ap fè w bagay la, ou oblije pran san w avè l. Yeah. Talè, talè, ban m yon ti tan. M ap rele w. Sa k pase w menm ti gason vin dekoupe konvèsasyon m nan? Ben pa anyen, poukisa kòmsi, gade m ap gade w nan telefòn nan w ap byen souri avè m, ou ta souri avè m tou, ou toujou ap ban m, kòmsi depi w wè m, tanperaman w tankou se tanperaman Poutine, m pa, kòm tou, ou pa konn ak kiyès w ap pale a tou e sa fè tankou, ou ka, m pa kont ou non, ou pa konn ak kiyès w ap pale a, se fè ou ka, ou ka bagay konsa. Kiyès ou ye? Ou pa konn Baky? Kiyès ki Baky a? Se sa m di w, ou pa konn moun, ou manke konn moun. Baky, Baky, Baky se zanmi m. Kenny Haiti, nèg sa, ou, album Baky ap kraze nan moman. Se mwen k open album Baky a wi. Album Baky fè pou pitit li wi. Pou pitit li wi. Pou pitit, tande, tande wi, pou pitit li wi. Se mwen l pran l fè open li. Sa vle di son Baky, mwen a Baky se kòkòt a Figaro. Baky son moun ki chè pou mwen, m son moun ki chè pou Baky. Si Baky k Baky, M avè l konsa. Men se pa ou menm pou ki ta banm dan di. Baky, Kenny. Ou se si w konnen yo. Antouka m wè w gen yon bèl karyè nan zanmi wi. Sa m di w, fò w fè enfò, fò w enfòme, fò w enfòme. Èske w konprann mwen? Se. Ou wè w ap pale la kò m ap fè chè de poul. Ou zanmi tout atis sa yo. Ou zanmi yo paske yo atis. E ou menm poukisa yo zanmi w? E fò pa nenpòt ki moun pou zanmi atis non. Mwen menm, sa ka rive w ap gade m la, pou sa yo zanmi m lan ou gen dwa pa wè l nan mwen. Ou gen dwa pa wè kòmsi, mwen m son nèg ki chaje ora lan zanmi atis. M se nèg ki gen, kòmsi ki gen ora depase. Donk ou gen dwa pa wè sa k fè yo zanmi m lan. Men yo menm, daprè yo menm, yo wè sa k, ou pa wè valè k nan mwen an. Men tankou yo menm yo wè ki valè k, èske w zanmi atis? Non, m pa zanmi atis. Sa m di w, m ap ale vè l mwen m ap pale avè w. M son zanmi dè atis. Ou menm si zanmi atis te fasil, ou t ap, ou gen pou wè menm a bout britis ou pa konn pale. Ou gen pou wè menm a bout britis wi, ou pa janm pale. Mwen menm m ap pale a Baky, Kenny, tout moun sa yo se zanmi m. E se pa mwen ki chèche zanmi yo non, se yo ki chèche zanmi m. Antouka felisitasyon m kontan pou ou paske w zanmi atis. E pa sèl ou kap felisite m non, so on fan base m gen moun ki renmen m paske m zanmi atis. Ou wè tankou nan moman la, se mixtape mwen map prepare. Mixtape, ou konn chante tou? Non! On mixtape foto. Ou konn abitye tande sa yo nan game lan deja? Kòman mixtape foto a? Sa rele inova. Ou konn tande bagay sa yo nan game lan deja? Mixtape foto. M gen foto m. M gen foto m. M gentan, kòmsi m gentan prepare foto m a Baky. E Kenny an, sa sonn. M poko fin bay Kenny an, sa sonn. Sa vle di, on mixtape foto. Sa rele inovasyon, sa rele, ou wè tankou, m pral di w, ou wè pou m moutre w devouman m, ou wè tankou, depi w vle, m ap ekri w mizik love. Pou w renmen avè m wi, m ap ekri w mizik love. Kiyès atis ou vle m ta vle, kòmsi pou m bay chante yon mizik love pou ou? M e mwen k ap ekri l avèk sa m santi pou ou. Baky oswa Kenny, kiyès ou vle? Tou de. Tou de? Ebyen oke. M ap ekri w mizik love, m ap bay de nèg sa yo chante l. Epi, Wè bagay. Enben, pa gen pwoblèm, depi w fè sa, m ap renmen avè w. Kenbe mo w. Sèlman kenbe mo w. Ou di m depi m fè, wè, ou pa byen reponn mwen renmen jodi a non. Ou pa byen, ou mèt kenbe repons lan. M konnen w cho, m konnen w cho, ou pa byen reponn mwen kounye a. Demen m ap fin jere tout bagay, epi m ap pase la demen ankò. M konnen m prale la, m ap manke w wi. M konnen m prale la, m ap manke w. Men, ou pa fè ti bo mwen anvan m ale. Ou pa byen fè l demen. Yo, get up. Yourself. Chill. Yo. Yo, Baji. Li gentan 9è. Li prèske 9è, m di l gentan 9è. Prèske 9è. Yo, vin fè m sonje bagay sa la, man. Enben, nou pa ka inyore l non, bro. Nou pa ka inyore l, man. Bagay sa ban m pwoblèm wi, papa. E sa k fè m pa ka fè lari la, bro. Yo, that's crazy. Yo, èske bagay sa reyèl, man? Men, nou pral konnen, man. Lè a prèske rive, sèl fason n ka konnen si bagay sa reyèl ou pa, man. Konn sa m ap di w? But nou menm yo e la pou n rete pou n konbat bagay sa ansanm, bro. Yo, bagay sa stresan, man. Men an atandan, man, sa n ap fè, n ap fè lè a, man. Woule kèk ti bagay, man. Kèk ti trap m pa konnen, man. Bagay sa fistre m wi, papa. Yeah. Oh, Youn nan pi bèl kolaborasyon w fè tou, Matche. Shit bro, men 9è ou mèt etèn mizik la. Kèt. Yo mwen anyen poko fèt non menn. Ebyen pwoblèm nan nou pa konn sa kap vini egzakteman bro. Relax. Sa gen lè bagay trip li ye tou monchè. Shit si n te ka veye l nou ta veye l menn. Rezon ki fè nou la jodi a, se paske akoz de nou anpil fi pa ka dòmi. Anpil fi ap soufri akoz de manti nou ba yo. Nou jwe a santiman yo e nou konnen byen nou pa bezwen yo. Ebyen jodi a nou pral konprann ki doulè ki genyen nan jwe avèk emosyon fanm ki renmen nou. M pral fè nou raple nou de yon moman. Pou kounye a se avè l m pral jije nou. Èske nou pare? Kòman w ye? M anfòm cheri, ou menm? Anfòm. Fè cho la men. Ou poko achte friz la, ou gentan ap plenyen pou chalè. M met tèt frèt. Ou manje? M manje, e ou menm? Yeah, m manje. Ou bèl. Mèsi. Ki mirak, ou resi di m bèl. M gen lè m. Ban m di w bebe, m gon sipriz pou ou. Ou gon sipriz pou mwen, kisa l ye la? A yon kondisyon piga w di m non. Oh! Depi w di l konsa, m pa Antouka, di l non. M ap tann. Yeah, m fè rezèvasyon pou dimanch pou n al nan sine. Pou n al nan sine? Oh, cheri. Ou gen telefòn, ou gen tablèt, ou gen laptop. E pa nenpòt ki laptop non, on mak wi. E ou gen televizyon si w vle on bagay ki laj kòm sine. Petèt e pou laj la w prale, men gon televizyon la. E pa sa bebe, fòk nou fè on bagay ki nouvo. Chak jou nou rete la anndan gade fim, m vle fè on bagay ki nouvo. Oh, valè bagay nouvo n ka fè cheri. Ou serye? Valè bagay m ka kreye menn ki nouvo. Tankou kisa? Tankou kisa? Yeah. Paske tout sa w pral. Bon, machann marinad deyò a la, m ka mennen w devan l, nou manje marinad, nou manje akra menn, Nou fè l deja. Tout sa w pral di m, nou fè l deja. M vle sa, silvouplè. Cheri m gon bagay m di w wi. Yeah. M swete sa pa deranje w. Cheri, n al pale devan bebe la kòmanse fè cho. M pa ka ret la ankò. Cheri ou konnen m renmen w anpil. M gen anpil respè pou ou. Gen bagay k ap domine m ta renmen nou amelyore. Dènye tan sa yo m santi m enpòtan pou ou sèlman lè w bezwen m. Lè m ekri w nan maten, w ap reponn mwen jis nan aswè. Lè m rele w, w di m ap rele m bak ou pa janm fè l. Cheri ou pa sonje jan n te ye avan? Ou te toujou ap tcheke sou mwen. W ap mande m si m manje, w ap fè m ri. Kounye a ou vin fè m santi tankou se yon liv ou fin li, ou abandone w lage yon kote. Sa k pase bebe? M ka poze w yon kesyon? Poze l non. Ou renmen m? Bon, gade, gade ki mòd kesyon ap E pa sa, fòk m poze w kesyon sa. M panse ke si w te renmen m, ou te vle fè yon bagay serye ansanm avè m, lè m renmen w, sa vle di tout sa w vle menn fò m fè l, se sa sa vle di lanmou menn. Poukisa w pran lanmou? Apa w ap jwe a mo lanmou an? Sa s on pwoblèm si w al nan sinema avè m? Ou gon moun ou pa vle wè avè m? Sa w gen a sinema menm? Bon ok, m ap fè yon sinema pou ou nan telefòn mwen menm. Mwen menm m pa vle gade l, m gen tele, m te ka gade l nan tele, wè l nan telefòn. Ebyen sak pase moun yo bezwen wè? E pa sa cheri, se yon nouvo fim, m just vle gade l avè w, sa se yon pwoblèm? Ok, nouvo fim nan li pa sou Netflix, li pa sou anyen? Non, e nan sinema pou n al gade l. Nan sinema menm ou bezwen ale menm pou n al gade l? Yeah, m vle nou fè yon nouvo bagay. Lè fini tou, m pap konprann bagay la, m pa pale espanyòl menn. Sa pa yon pwoblèm bebe, m ap tradui pou ou. Ah, w ap tradui pou mwen, ou pa menm konn yon bon mo espanyòl w ap tradui. Ou serye? Ou bliye m t al nan kou espanyòl? Ou wè tout fim blan yo menn, Depi m gade yo, m gentan konn kòman l pral fini, e menm istwa. E pa fim blan li ye. Ki fim li ye? Nou de k pral fè fim nan. Nou de k pral fè fim nan. Yeah. Wap fè teyat menm. Sa vle di ou pa ka al avè m? Sa fèt tande. Silvouplè. Cheri poze non. Kounya la wap dèyè jwe nan may mwen. E pa jwe nan may wi paske li enpòtan pou mwen. Ok, si w te di m al Ah, li enpòtan pou ou? Yeah, li enpòtan pou mwen. Vini m fè w pase yon moman enpòtan. Vini, swiv mwen. Kòm yon moman enpòtan ou bezwen vin nan chanm nan. Ou serye? Sa vle di sa w pral fè a li ki enpòtan. Sa m pral fè dimanch lan li pa enpòtan. Cheri, vini. E bon moman enpòtan ou bezwen pase avè m? Vini, m pral. M vle w al avè m nan sinema. Ok, m pral avè w. Vin pase moman enpòtan. Yo! Bon cheri, mwen pale avè w vire do w ale. Yo, kisa w vle m di w? Ou konnen fò m travay, fò m met may pou m fonksyone man. Fò m peye kay, fò m manje, fò m met rad sou mwen, you crazy? Cheri m pa mande w anpil, yon ti tan m mande w wi. Yon ti tan kisa man? Fanm toujou gen pwoblèm sa nan, yo bro, ban m di w yon bagay. Ayiti se pa twòp fim ou gade man. W ap gad pil bagay amoureuse, like, yo, you crazy bro. Lè w wè moun yo sou TikTok, sou Instagram konsa man, ou panse koup prefere w la, ou panse yo konsa vre? Ou panse lè yo fin etèn kamera e konsa yo ye vre? You crazy bro. Banm di w yon bagay, ou pa renmen m ankò? Banm di w yon bagay, poukisa wap poze m yon kesyon pandan w gentan konn repons lan deja? Pou nou sa nòmal, nou fè sa nou anvi fè, Lè yon fi ki renmen w, ki anvi pase tan avè w, lè w aji konsa se yon kout kouto li resevwa anba kè. M konnen li ka difisil pou nou konprann sa m ap di a. Se pou rezon sa a, m pral fè nou viv menm moman sa yo, pou nou konprann ki doulè fi yo viv lè yo sibi mepri nan men nou. Mwen pa menm bezwen pale avè w. E mwen cheri. Enben fokis bebe, m vin kote w, m vin pale avè w. M ap tande w men m ap travay. Travay? Ban m di w, poukisa chanjman sa a menm? Ki chanjman? Ou bliye jan n te ye lontan? Like nou te cool. Mwen sa m ap di w, ou toujou ap fè manje pou mwen, ou toujou ap tcheke sou mwen, what's up? Men cheri m ap travay, kòman w vle m ap travay pou m gen tan pou ou ankò? Ou pa vle m travay? Se kòb m ap fè wi. Kòb w ap fè. So kounye a travay la te gentan pi enpòtan pase m, pa vre? Travay la fè w pa ka fè manje mwen. Èske m pa konn ba w tan, m pa konn fè manje pou ou? Yeah, ou konn ban m tan, ou konn fè manje. Poukisa w pa fè l kounye a? Enben e pou sa, poukisa m pa fè kisa kounye a? Yeah, pou fè manje a. Menm jan m ka fè l pou ou ka fè l tou. Ou konnen m pa konn fè manje. Cheri m ap travay. So kisa w vle m fè? M pa konnen. Fè Uber Eat. Men yo bare m, fò ti avanse. Ah cheri depi m nan konn yon fim. Ou pap fè anyen la, ann soti bebe. Pou n al ki bò? Ann soti cheri. Pou n al ki bò? Ah bebe, chak jou n leve nou fè menm bagay la, a repetisyon. Gade 4 kwen kay la, anyen ankò, televizyon, dòmi, manje. M vle nou fè yon bagay ki diferan de sa nou konn abitye fè. Bebe m pa anvi sòti. Nou ka just kouche, nou gade yon seri. Oh baby, ok just fè l pou mwen. M vle nou al yon lòt kote. Like nou ka soti deyò a bwè ti fresko, bwè ti dlo kokoye, fè yon bagay ki just pa sa n ap fè a la jodi a la. Bebe nou ka kouche, nou gade yon seri, nou òde bagay pou nou manje. Nou oblije sòti? Kèt. M panse se lè w avè m ki enpòtan, but m avè w la. Nou pa oblije sòti. But bebe m te vle fè yon bagay diferan. But sa n ap fè a la l diferan. So. Fò ti avanse w bare m bebe. Oubyen vin jwenn mwen. Èske w wè? Avanse. M santi sa w ap fè a imilye w ap imilye m. Kòman sa? M pa fè w anyen. Fò m fè lajan, m gen paran m, m gen manman m, mezanmi. Si m pa fè kòb, si m pap travay, kòman m ap fè okipe yo? Ou konnen se espwa m yo gen. So kounya se travay, manman, m pa la ankò. Pa vre? M pa di w pa la. Ou santi m la toujou? Ou pa wè m nan kay la, whatever sa k pase, yo what's up, pale avè m, si gon chanjman, yon bagay ki gen, yo, just mete m alèz. E sa m bezwen. Pa gen anyen. Lè pou m gen tan pou m ba w tan. Lè pou m travay la tou fò ban m tan pou m travay. M bezwen espas pou m travay. Bezwen espas pou travay. Travay non. Lè m disponib pou ou, ou pa janm la. Ou wè la, m konprann. Se kounye a m konprann tout sa m te konn fè w yo. Ou wè si sa m ap viv lan la, se li menm ou te konn viv, m te konn fè w anpil mal. E m di w sorry pou tout sa m te konn fè w viv yo. Gen de demand ou te konn fè m, m te konn rejte yo. Jounen jodi a, si m kapab fè yon bagay pou m efase tout sa m te konn fè w ki mal, fè m konnen epi m ap fè l san ezite. Ou panse si m chanje avè w se fòt mwen oubyen fòt ou? Jan w wè m ye la m pa ni plis ni mwens. M just yon miwa. Si w wè m trete w yon fason depi avan m te nan relasyon ansanm avè w, se paske m te vle se konsa pou w te trete m but ou pa trete m konsa. Si kounye a ou vle chanje, it's ok. Paske sa w fè a se li m ap fè. M vle alèz, menm jan w vle alèz la tou. Ok baby m vle chanje jounen jodi a. But si w vle chanje m ap chanje. Si w pa chanje m ap rete konsa. Ok baby m prè pou m chanje paske sa m ap viv lan la m vrèman pa renmen l. Li deranje m anpil. M santi m mal. But depi w konsyan ok. Nou ka rekòmanse. Mèsi chérie. De rien. Apati de jodi a nou gen 3 mwa pou nou repare dega nou fè avèk fanm nou frekante pou dènye mwa sa. Ou menm G5, ou reyisi premye tès la. Ou konprann doulè a, ou pran konsyans, ou repare sa. Ou menm JPP, ou konprann doulè a, men ou pa fè oken efò pou repare sa. Ebyen, ou pral peye konsekans lan kounya. E sa w pral sibi a pa p anyen devan sa ki pral rive nou si nou pa repare dega nou fè nan mwens ke 3 mwa. Yo! Yo! Yo, Pepe! Yo, Pepe! Yo, sa w gen la menm? Yo! Yo, Madji! Yo! Yo! Sa w gen la menm? Yo! Yo! Oh! Sa fè m kase wi bro! Ok bro, ok? Ok? Èske w ok frè m? Shit! Ou gentan fè m fistre la wi menn! Chita non. Shit! Ou gentan fè kè m ale wi menn. M panse m mouri menn. Yo. M lage kò m bro, sèvo a bezwen ti poze. Shit! Yo. Fuck. Misik mi tansyon. Franchman m pa konprann non. Ou nan relasyon ou tou raz wap ap bay lajan epi wap twonpe moun ankò oh oh. M twonpe w? Kòman w pa twonpe m nan Johnny? M kenbe w nenpòt 4 fwa wi, sa m kenbe w nan telefòn sa m al kenbe w ou bliye aprè w vin fè pòz ou pa sonje. An! Ou rele sa twonpe? E 10 fwa e k twonpe? Bon ou poko kenbe m 10 fwa, Mwen menm jiska mentnan la mwen m fidèl wi mwen menm. Johnny, gade yon bèl fanm byen kanpe tankou m, kisa m manke? Humm. Se pou anfòm ou anfòm wi, men ou pa dous menm. Sa w di Johnny? Sa m tande w di la? M pa dous? M di w pa dou, sa vle di w pa swav. Johnny e pa sa w di. Ou di oh m pa dous, e sa w di? Mwen menm, oh a pa. Ou wè pandan w ap di m pa dous la, e kwè nan tout nèg m pase ou k pi pa a level. Anben genyen ka level la, fè m konnen non, gon nèg ka level pase m? Lè m ap pale de nèg la, sa vle di de ex mwen, de nèg m pase. Ou gen chans. Ou gen chans. Epi bagay twonpe a, bagay w ap pale de twonpe a, sispann. Pase nan repiblik la la, nèg ki pi fidèl la gen 5 fanm. An e sa fè w ap fè tout kaka sa yo? Yo, m gentan di m ap fè Baky ansanm ak Kenny, tout Kenny m ap ekri yon lyrics m bay nèg sa yo chante pou fanm nan wi baz. Pral fò wi menn. Ah yo kounya la menn kounya kòmsi yo m pa wè sam ta fè la paske Baky avèk Kenny a lap yon ti jan difisil poum jwenn yo men m gentan di manzè sa manzè dim demen depim pot mizik la bali lap tou banm repons kounya kounya m pa wè sa sam ta fè la men sa w konnen m gon ide tankou m wè w sanble a Baky m. Tale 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 tale. M santi w al fò wi bro. Non. Kòman w di medam, ou di medam yo wap fè kot Baky, Kenny, ou pran tou lè 2 ansanm bro. Epi, men e zanmi m yo ye wi menn. Yo te ka, m panse yo te ka ede m avèk sa. Men l on ti jan parèt konplike lan moman men m gen ide a. M wè w sanble a Baky, m gon ide, m gon ide pou sa menn. Son lari. Ou wè la, son bagay yap di m. Medam yo di m sa souvan. Ou konprann? E men m pa twò fò, m di w sa m pa twò renmen sa tou. Ou konprann? Kòmsi ap afè ap di, ou ka di Baky sanble avè m, pa mwen ki sanble a Baky. Wi, ou sanble avè l tèt. Popilarite plis ke sa, ou konprann sa m di w lan? So, ban m di w lòt, ban m di w yon bagay ki pi enpòtan bro. E kwè nan tout nèg m pase yon sèl bagay ou gen anplis yo. M konnen wi, se pou frape anndan an, si se pou bann, ou konprann, se pou plen bounda, ou konprann. Plen mouda? E pi lèd ou pi lèd pase yo wi. Oh M wap chofe. Bon, Match poko kòmanse wap chofe. On kalite l ye, on kalite l ye, ou konn jwenn nèg nwa nen prenti? Wi, lè w kenbe l. Grimas, gad koulè fal li. Denica! Denica, pa fè m sèvi avè w di non aswè a. Mwen k di w sa menm. M ap anplwaye tout fòs mwen aswè a la pou m kraze kabann sa avè w. Kòman w annik rete konsa w tou chwazi? Pa gen nèg yo pa konnen w menn. Kòman, kòman yo pa konnen m? Wè si te fanm pa t janm pa montre w mwen ak Kenny. Mwen, yo e zanmi m, e kè wi baz. Nèg yo e kè m yo ye wi. E sou rezo a nèg yo wè w wi menn. Non monchè, ou pran bagay yo, ou pran bagay yo mal menm jan a tifi a menn. Ou pran bagay yo mal. Ou pa konprann menn. Nèg yo se zanmi m. Nèg yo se zanmi m, Baky se zanmi pèsonèl mwen, Kenny se zanmi pèsonèl mwen. Kounye a, m panse yo te ka ede m. Sa te nan tèt mwen nan moman menn. Men ti jan difisil menn. Ide m genyen an menn l ap bon tou menn. Paske ou gen resanblans a Baky paske Baky gen 2 je, ou gen 2 je. Baky gen 2 ponyèt, ou gen 2 ponyèt. M wè nou match. Tankou m. Sa se klè, ou konprann, paske ou pa sèl moun ki di sa. M oblije kwè l. Paske anpil moun di m sanble a Baky, ou konprann. Kounye a, ki ide w konnen m gen la? M te vle, kòmsi, m te vle fè w chante tèks sa mwen pou m pote bay manzè. Paske e sèl sa k rete m wi. Lè, bon, lè m prale, lè m ap leve kot manzè a, manzè di pou l bo m, monchè. M di non, hold on, hold on, hold on. Non, men pa bliye, vèsyon Baky ke m t ap ye a mwen menm, e sa ki agresif lan. E rap m ka fè, bro. M pa ka chante non, bro. Kounye a e bon Baky an pou ta jwenn ki pou ta ba w pati chante a. Ou konnen cheri, m t ap fè yon ti reflechi sou yon bagay, yon bagay m bezwen di w, yon bagay m vin wè, remak m fè. Like, M ap tande w bebe. Mwen m panse kòmsi like, ou merite yon moun pi bon pase m. Koz ou toujou ap plenyen pou tan. Konsa m ap di w, ou toujou ap plenyen kòmsi like, mesaj m pa reponn alè. So m panse ou merite yon moun ki gen tan pou ou, yon moun ki ka toujou reponn mesaj ou, like ki ka sòti avè w lè w bezwen. You know, tankou m ap reflechi a bagay sa yo, m di kèt, ou twò bon timoun, ou gen twòp bèl avni pou kòmsi like pèdi tan w avè m. Sa w di yo la, m pa wè yo anyen non. Daprè mwen menm. Si w panse, m konnen sa w pa bon vrèman. Paske m renmen w, m vle, m bezwen yon avni ansanm avè w. Men ou ka chanje sa tou. Ou konnen sa k ap fè m byen, ou konnen sa m renmen, si w renmen m vre ou ka chanje. Men ou pa konprann. Eksplike m, m pa konprann. Pa gen chanje pou mwen menm. E sa w pa ka konprann nan mwen, e konsa m ye, e konsa m fèt, e konsa m grandi, I'm a bad boy man. Si m di w m pral chanje pou e manti m ap ba w menm. Men cheri m renmen w konsa, m gen abitid ansanm avè w konsa. Abitye avè m konsa. M renmen w konsa, pou tan nou gen ansanm, pou sa nou pase ansanm, daprè w se kounye a pou m ta bay vag? Hi bebe. Kenbe la. Ah ou pa menm bo m menm wap kouri. Ah cheri m byen pale wi cheri. M konn Djibebe pa la e pou m vini. Vin chita. M tande w di w gon bagay pou di m. M di w ekri m li, wap di m anfas. M tou vin jwenn ou. Ap pale nan telefòn e pa tout bagay ki pa pale nan telefòn. M ap pede ekri w, w ap pale ansanm avèk mwen dwòl, w ap di m nan pale anfas. Sa k pase cheri? M pa pale avè w dwòl non cheri. M di w sa m ap di w lan m pa anvi di w li nan telefòn. Ok, men m la pale avè m. Eyo, w ka di m pale avè w dwòl. Sa m ap di w la tou m pa konn kòman w ap pran l non. M pa konn kòman w ap pran l men m ap di w li kanmenm. Sa l ye? Ou konnen m gen lòt moun aprè w, e pa sèl ou menm mwen gen. E pa sèl mwen menm ou genyen? Poukisa w pran m? Kòman poukisa m pran w la? Sa vle di aprè tout tan m gen ansanm avèk ou, se kounye a w ap vin di m se pa sèl mwen menm ou genyen? Lè JPP t ap di m chyen pa konn zanmi chat la, se ou menm ki chyen parèy li a? Ebyen ok. M kontan w konn sa. E menm moun mwen ye a JPP. E ou gate JPP wi. Pou w pa wont, pou w pa wont G5. M mete w siveye frè m pou l pa fè sa k pa sa nan lari an epi ou menm ou pi mal pase l, ou deklare m sa nan figi m kareman. M panse l bon, lefètke m di w sa. M pa vle w soufri, m pa vle nou nan pwoblèm, m pa vle w nan pwoblèm, se sa k fè mwen alèz avè w. Mwen di w sa. E anplis tou, sa pa t ap ka mache paske si JPP konnen bagay sa a, li p ap fè l byen ditou. Se ok, nou kanpe sa. Kanpe? Ou fin di m sa, ou pa konn nan ki pozisyon w mete m. Ou pa konn sa w fè kè m kounye a w ap di m kanpe met dèyè l ankò. Ou panse m ap ka ankese tout bagay sa yo pou kont mwen? Enben Chichi ou oblije wi paske mwen m mete w ama wi. M mete w ama wi m ba w verite. M pa vle parèt tankou yon move moun like. G5, silans. M pa konn ki relasyon w ap kanpe a, se pa sa mwen menm ansanm avè w. M panse si w di m sa, se paske w vle konsyans ou an pè, ou vle ban m verite, so. Tout moun konn fè erè. M padone w cheri. M pa fè erè. Sa m fè a m fè l ak bon sans mwen. M konn sa m. Mwen di w se yon erè w fè w di m ou pa fè erè. Bon m di w m pa fè erè ou di m fè erè. Sa m fè a m konnen l, m fè l ak bon sans mwen. Man, men kisa k genyen ou pa ka konprann nan? Mwen menm, m just reyalis avè w. Ou wè sa m ap di w? Sa vle di, gade, like, gade stil ou, gade stil mwen, stil nou diferan men. Gen de bagay menm ke w pa plenyen pou yo kounya, pi devan ou pral plenyen pou yo men. Talè cheri, ou vle kite m? Ou pa bezwen m ankò oubyen? Pale klè vin dirèk ansanm avè m. Kòman m vle kite w la menm? Kòman m vle kite w la? Kisa m ap fè la avè w? Poukisa m ap eseye fè w konprann yon bagay menm? Si m t ap kite w, m t ap annik lage menm. Cheri, m konprann tout sa w di m yo. Ou di nou se de moun diferan, ok m pa gen pwoblèm avè w. Men m t ap viv avè w konsa deja, m abitye ansanm avèk sa, m renmen w, n ap kontinye. So ou kwè w vle sa? Wi, m vle sa. Konsa? Wi. M ap reziye m ansanm avè w konsa, dayè m te gentan nan sa. Ah, ok. M jis diw sa paske mwen menm m pa vle w nan pwoblèm. M gon moun nan vim like m pa vle pou ap soufri paske se sè patnè m ou ye that's it. M vle nou kanpe sa. Lè fini relasyon an pa gen avni tou Chichi. Pa mwen menm ansanm avè w la pa gen avni. Pa gen avni Chichi. Enben m pa konnen si se 2 gason wap met anplis ou menm pou fè l gen avni, kreye yon avni pou li. Kreye yon avni? Wi. Bon kot sa w pa ka konprann la M pap kite w mwen menm se sa m di w. Ou pa ka konprann sa tou? Sa m di w lan pa senp tou? M pap kite w, ou gen yon lòt moun, ok cheri m padone w, tout gason konn fè erè, deja si m pa la pou ou, ou jere sa a yon lòt moun, so kite l, kite l, se senp, m ap kontinye ansanm avè w. Gad kot sa w pa ka konprann la Chichi. Se yon bagay trè senp m vini m eksplike w li wi. Sa vle di pou tout tan sa m gen ansanm avè w? Ki tout tan Chichi? Nou poko menm gen 3 mwa ansanm non. Oh, pou mwen l anpil m pa konn fè tout tan sa a moun. 2 semèn on semèn konn kont pou m kite a on moun m renmen w m fè anpil tan ansanm avè w pou w ap pale konsa ansanm avèk mwen. Cheri m padone w bebe. Kòm yo di konsa lestomak vid pa bay lanmou, ou ka grangou sa k gen la pou m fè pou ou cheri sa w ap manje papi? Humm sa w ap manje? Ou serye menn? M ap fè on ti ji pou ou ki ji w ap bwè? Ah bebe kite bagay sa yo dèyè cheri m padone w bebe. M ap fè on ti grenadya pou ou papi. Bro. Yo. Sa pase menm? M poze man. Ah depi maten ou pa sòti menm menn? Ah mwen, may m ap mete la menn, lyrics mizik la m ap ekri la, m ap frape la menn. Talè, talè, èske ou tande sa w di a? Lyrics mizik? Yeah, m ap fè pou tifi a, e li m ap frape la, m ap frape, m ap frape la. Bon, bro. Depi kilè ou konn nan ekri mizik bro? Depi, depi maten, ba, ekri mizik pa fasil non men. Ou ka panse ekri mizik e pou yon blag non, se pa bagay kòmsi jan ou konn sot deyò pou yon asyèt manje ou manje a non. Depi maten m ladann la, se sou 3, m sou 4 ba, katriyèm ba la m ap tcheke la wi. E sou 3 ba wi depi maten. Ah, e fasil li ye? Bon gen moun la k ap pase yon jounen k pa ka jwenn 2 ba non, mwen e 4 ba, wè m prèske jwenn 4 ba. 4 ba wi m pral jwenn. Ban m di w bro, Gen bagay menn. Fò w ta tou wè si l pou ou ak si l pa pou ou. Imajine w depi maten la ou pa ka ekri 4 ba. Fò w ta gentan wè sa pa talan w menn. Ah, e 4 ba, tande, 4 ba m di w m jwenn wi. Depi maten wi. Depi maten 4 ba wi. Bro, pa fè sa monchè. Depi maten w la wi bro. Bro, mizik difisil pou l ekri, fò w konn sa menn. Mwen pou mwen m tap met fen nan karyè m wi. Pouki Oh non pa fè sa monchè. Genlè e paske ou wè m la avè w la kòmsi ou vin pa respekte sa m fè. Sa pa ki rapò sa gen ki rapò sa gen son lari a. Bro m di w m ekri 4 ba nan yon mizik yon jounen sèlman wi menn. Demen la m ka fè 8 9 ba wi. Nan yon 5 mwa m gentan m gen dwa fini mizik la wi menn pou m bay fanm nan wi. Ebyen yon album wap fè bro. Non monchè ah yon mizik monchè mizik pa fasil menn. Yon liv wap ekri? Mizik pa fasil. Oh ah monchè. E pou mwen fòm pran sanm ekri l se Baky avèk Kenny kap sou yon track monchè. M abitye, m, kòmsi gen anpil mizik wè k nan lari a, m abitye ekri mizik pou nèg wi. Talè, talè, kiyès ou di k ap chante l? Baky avèk Kenny feat Kenny, epi DJ, DJ pou Chichi, e ide de son lari a. Oh. Bon, m abitye ekri mizik pou nèg deja. Ban, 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 ban m fè w tande, ban m fè w tande. Men sa pou te di TTV la la, monchè. Cheri. Epi w vin wè m ou pati. Yeah. M te vle fè w sipriz. Sipriz? Ou konnen m pa renmen sipriz. Non, paske m konnen w ap okipe, ou gen yon pakèt bagay w ap fè. Ah, wè si w te di m sa, m t ap gentan vini, m t ap òde yon bagay menm. Ou pa bezwen enkyete w. Vamos a pedir comida. W ap òde? Yeah. Ou pa bezwen enkyete w. M te sonje w. Chita non manman. Poukisa w bèl konsa? Paske w ap vin la. Bebe, ou konnen m renmen w anpil. Ou konnen m renmen w tou. M pa kwè nan nivo m renmen w lan, e konsa w renmen m. Ou biza, sa k pase w pral mouri? Bon, poukisa? Paske m di m renmen w? E pa sa, ou just fenk ap pale ou di m ou renmen m. Men cheri, m sipoze di w sa chak jou. Bon, chak segonn, chak minit, chak è. Depi kilè? M sipoze di w sa. Bon, m twouve m pran tan. M te sipoze aji konsa. M manke mete devwa m o premye. Ou s on moun chak jou m dwe mete w kouche pou m ap eksplike w kijan ke m renmen w. M ap ba w ti detay. Ou serye? M santi m te manke fè travay mwen. E se sa jounen jodi a m vle rachte m, like, m vle fè w santi kòman ke w enpòtan pou mwen. Tout ti bagay sa yo. Gade mouri w pral mouri non. Pa di bagay konsa cheri. M poko prè pou m mouri. Ok. Nou poko menm gen timoun ansanm. N ap fè timoun tou. Nou poko granmoun ansanm. Gon pakèt bagay fòk nou viv. Ou konprann? Ok. Ok. Pa gen beat non. Non, mwen tèt frèt, mwen tèt frèt. E mizik sa, mwen dedye l pou Chichi. Ok. Lè m wè lòt nèg tankou, lè m wè lòt nèg tankou poul mwen di yo chichi, chi, chi. Lè m a fanm sa, m anvi penyen ti chichi. Wè, chichi. Ou fini? Wi men, chi, chi, sa yo ri m rich wi men, sa yo ri. Bro, kòmsi m wè w renmen tifi an w ap fè tout fason pou w fè, pou w fè manzè rayi w menn. Non, oh, oh, sa, bro, sa yo ri m, oh, ou pa, ou konnen ou pa twò bon nan mizik, wè si e Baky ki tande m ap di sa la, l ap gentan di kèt, bagay wi, kòm wè, ri m rich, tande, chi, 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 èske, èske w tande m fini w pawòl la san m pa di chi? Non men, lè w pa di rim, sa pa, sa pa, sa pa rim mizik non bro, sa e rim tankou lè moun gripe w ap ban m la. Oh, ah. Bon, sa, bro, sa son mak de respè sa. Sa respè. Bro, wè, m garanti w, si son lòt moun ki te deyò ki te fè rim sa m fè la, ou t ap aplodi l. Brother, wè sa, wè sa, sa w ap ekri la, sa resi pa son lari a. Sa pa, pa gon fason l ap son lari a. Oh, bro, ou genlè pa tande, ou genlè pa pran son w tande. M tande, m tande, m pa tande, sa pa, sa pa bon monchè. Sa, sa pa, wè pandan w ap pale, pandan w ap di l pa bon la, ou ban m katriyèm. Wè m t ap tcheke katriyèm ba m potko ka jwenn li, ou ban m katriyèm ba. Tande, tande. Mizik sa, mwen dedye l pou Chichi. Lè m wè lòt nèg tankou poul mwen di yo chichi, chi, chi. Lè m a fanm sa, m anvi penyen ti chichi. Nenpòt nèg ki pa renmen mizik sa konnen l son tchitchi. Sa dènye ba di? Nenpòt nèg ki pa renmen mizik sa konnen l son tchitchi. Oh, w al kraze lari a brother. W al kraze lari a. Men mizik sa fò w pa ta sòti l bonè konsa papa, fò w ta pran ti tan avan w sòti l. Men e li m ap prepare la wi. Baky ka nan kont avè w. M santi kòmsi ou sa e son lari a li ye. Ou ka kraze albòm nèg lan monchè. Pa fè sa, m gentan wè Baky ap reveni. Ou ka kraze albòm nèg lan monchè ak grenn mizik sa yo menn. M pap wè, wè m ekri l an rap, m pap kite w chante l rap, m ap fè w fè yon konpa avè l. Nan lari a ou kwaze ak tout tip de fanm. Chak gen vibe pa yo, chak gen yon fason diferan yo bay lanmou. Men pou m real avèk nou, se pa tout ki gen aksè okipe yon plas nan kè m. Sa ka rive nou renmen plizyè fanm diferan, nou kreye tan, nou bay lanmou, men alafen se yon sèl fanm ki pran nanm nou. Dèfwa nou gaspiye enèji nou nan kouri dèyè tout sa k briye, epi nou fèmen zye nou sou sa k ap briye espesyalman pou nou an. Se pa kantite fanm ki fè w gason, men se kapasite ou genyen pou konprann, pou jere, pou renmen grenn fanm ki prè pou bay lavi l pou ou a. Chak aksyon pote yon repons diferan, e chak desizyon ekri yon chapit nan istwa nou ke nou pap janm ka efase. Sa k pase? M tèlman ap chèche w la, m tande dèyè w ye, m vin tcheke w. Ah, anndan tèlman fè cho, m soti la m vin pran yon ti lè. M tèlman bezwen w la, Chichi. Sa k pase? M vin kote w pou fè w la. Oh oh, JPP gen moun k ap pot plent pou li, sa l fè w la? Se pa pote plent. M wè l ap ban m yon sans la, li sou kite m, m bezwen ede m jere sa. Padon wi si m ri. Sa vle di JPP anvi kite w, olye w kontan ou vin di m sa, sa m ka fè pou ou? Kòman pou m kontan? Bon m renmen l. Ti cheri, kite JPP tande, aksepte ripti lan, paske se fi parèy ou m ye, si m di w poze, poze. Paske JPP, e pa sèl ou l genyen. E sèl m ye m pa ka, e gason l ye vre, e fi parèy mwen ye pou ou pou m ye. Ou mèt aksepte kite m. Pou m aksepte kite m, m ta pito chanje l. Chanje JPP? Eta m wè JPP ye la l gentan gate w bezwen chanje l? M vin kote w pou ede m chanje sa poutan konsa w ap pale avè m. Sa w vle m fè pou ou? M vle w pale avè l pou mwen, m vle pou l konprann mwen, m renmen l, m pa vle l kite m. Ou konn sa k fè m konprann ou? Se paske mwen menm m retwouve m nan menm sitiyasyon ansanm avèk ou. M panse w ka konnen zanmi l lan, bon patnè l ki toujou ansanm avèk li a. M renmen a misye, li rele G5, m renmen a misye. Men JPP pa konnen non, m renmen ansanm avèk li, m renmen l anpil. Misye kareman li mande m pou nou kite paske l gen lòt moun. M fè l konnen mwen menm menm mwen k pou aksepte kite. On fason. Plan yo non. Bon, petèt, yo tankou moun ki sou chanje moun. Gran may map mete la papa. Mwen sim ta jere ba oh. Bagay sa menn yo, bagay sa dominem monchè, wap pede fon ekip bann vye rèv pil bagay menn, bagay sa deranjem bro. Wap gade mwen kòman m ka fon fason m retire moun sa yo sou mwen menn. Yo, map goumen anpil la wi. Bagay sa crazy vre wi papa. Yo mwen tankou nan yon gwo konba m ye tou. Estela baz, manzè paka konprann lè yon moun pa renmen l bro. Tout sa m fè, tout sa, premye fwa m wè yon moun konsa bro. M pa ka konprann bagay sa, tout sa m fè bro, manzè pa janm ka sòti sou mwen non bro. E mwen m bezwen byen fè bagay yo menn. E la l di a wi, ou pa ka fè bagay yo mal vre non menn. E prèske menm bagay la m ap viv wi menn. Mwen menm m ap goumen la, ou konprann, gon ekip m kòmanse ap desann la, ou konprann, retire yo sou mwen. Ou konprann, genyen nan yo k difisil bro, gen youn la, deran l ap ban m. Men bro, e li l ye baz. Sa w ap reflechi tou menn. Yeah. Bagay sa fò n jere l vre wi papa. Oh alèz monchè. Paske wè menm ti sè m nan menn. M pa ta renmen ti sè m nan kòmsi te nan afè yon nèg nan stil nou. Ou wè sa m ap di w? Yo sou chanje moun, m gèlè gen twòp tan ansanm avèk li, l bezwen chanje m. Gwo 3 mwa m gen ansanm avèk yon moun, lè pou ta fokis sou yon relasyon, se lè sa w ap fè, w ap fè wout kwochi. Ou wè w apèn gen 3 mwa, mwen m gen 7 mwa avèk JPP. Li gentan fè m fou, m renmen l. 7 mwa? Wi. Ansent ou ansent? Poukisa w fè tout tan sa yon moun? Kòman? Ou seryez? 7 mwa yon moun? Oh! Mwen renmen sa fè m pran sa o serye avèk G-five la wi 3 mwa a. Pase m pa janm gen tout tan sa yon moun. Se toujou 2 semèn. Pinga w menm jan avèk frè w la non. Sa sa vle di? Non men non, ou di m konsa m fè tout tan sa ak yon moun. E renmen m renmen l wi. Enben pa gen pwoblèm. M pa garanti w anyen paske m pa ka annik al sou moun nan pou m di l E pale avè madanm ou, li renmen w, li bagay, sitou si moun nan pa eksplike m relasyon li ansanm avèk ou. So, m panse w ka jere sa pou kont ou. Ban m di w cheri, ou p ap annik al mande l sa l gen ansanm avè m, di dat, ou p ap annik pale avè l, w ap di l konsa. W ap konnen kòman pou w pale avè l. Dayè e frè w li ye, ou konn tout abitid li. Ou konn ki jan de moun li ye deja. W ap mande l pou l gen yon ti konpasyon pou mwen, pou l konprann mwen. M renmen l, m pa vle l kite m. Sa vle di mwen menm m pa deside kite G5, ou pa deside kite JPP. Sa vle di e lanmou vagabon sa nou genyen menm. M pa konn sa k fè m tonbe sou vagabon non. Antouka, m ap jere w. Ou mèt tèt frèt, m ap jere w. M fè w konfyans wi. Pa gen pwoblèm. Ou kwè sa? Ebyen ok cheri. Depi w jere m vre m ap ba w yon sipriz. Enben pa gen pwoblèm sè m. Ou vye bèl sò ou pa janm pran tan mwen vin fè m pale w. Pa di sa, m ap jere w. Enben ok cheri. Ebyen m ale wi bebe, n ap pale. Enben ok love. Dakò cheri. Bèl ti pitit wi. Li tonbe anba men JPP li bezwen rete. Ok. Yeah, yeah, alèz mwen. Se bagay sa G, bagay sa domine m bro. Ou konnen mwen m pap pran bagay sa. So, Yeah, m konprann ou. Fò n bat pou n chanje bagay yo. Epi man, yo, G, ou wè sa m te viv la avan yè a, bro. Yo, m pa ta janm swete ni mwen ni ou viv bagay sa, frè m. A di whatever tès fò n pase l, whatever bagay fò n pase l, bro. Nou gen 3 mwa devan nou. My nigga, we gotta hurry up, bro. 3 mwa, 3 mwa, 3 mwa sanse rive, bro. Nou pa jou devan nou ankò, non. Men sèl bagay tou, tankou menm m pa fin viv sa w viv, sa w viv la nèt, non. Ou wè sa m di w lan, men, yo, men mwen ti sa m viv la, bro. Baz, m pa vle viv li menm, m vle bagay sa fini, man. Ou wè, m vle l fini, m pa wè kisa pou m fè, man. Kòmsi solisyon an se jere tèt nou, pase bèl nan yon fason kòmsi pou m pa brize moun. Ok, m ap try. Men pandan m ap di w m ap try la la, man, ba yo, kòmsi mwen de jou an jou ba yo anvi pi konplike pou nou, man. M pa konprann poukisa e nou menm bagay sa rive non, man. Bon, pandan m ap di w sa, nou pa bon moun ke sa non, fò nou onèt tou. E pa nou k pi pa bon, man. E pa nou k pi pa bon, man. Bagay nan mouda nou, man. Bon, m lage e di. Enben se lès wi, bro. M ap tann, m ap tann yon patnè la, e man. Misye te gen pou l tcheke m. Yeah, Dandy. Yo, sa w ap fè la menm? Yo, sa w pèdi la m mande w menm? Kòman sa m vin fè la a? An, m ap rele w, ou pa janm pran apèl mwen, m ap ekri w ou p ap reponn. M poulòp, ou wè lè m ap fè relasyon, relasyon m ap fè, pa malpwòpte m ap fè. Relasyon? Yo, ou malad? Ou tonbe sou tèt? M annik kwaze w nan fucking pwogram nou chill, tout sa k ap fèt la annik fèt epi w ap vin di relasyon a kiyès? Oh oh! Ou konn kote w pran la? Ou wè mwen menm depi yon moun kouche m, gade m tou nan relasyon avè w epi w dwe m. Gègè nèt! Dan, dan, kiyès w ap vin lakay konsa? Bon tande lè m voye ba ou, ou wè ban m di w kòman m fonksyone atè a la, ou wè depi w kouche m ou dwe m, e konsa m ye, sa e prensip pa m li ye. M wap vin banm presyon. Banm di w yon bagay. E ou ka vin bay presyon ki vin lakay mwen. Banm di w yon bagay. Yo, wè menm si w ta bezwen mache l pap janm ka mache. Wè sa map di w, m pa menm konn se kouzin patnè m ou ye baz. Sa lap di la, peu importe. Patnè w la li menm li se kouzen m, li pa kouzen w non, menm ke l te kouzen w, depi mwen menm m pa avè w nou pa anyen. Nou ka mennaj jan n vle wi. Epi tou nou gentan mennaj tou. Kiyès ki mennaj la? Sa w vin fè? Depi w kouche men mennaj mwen ye. Sa w vin dèyè kòb nan men mennaj ou? Klè. Epi tou mennaj la e debitan, mari m ou ye. Mennaj e pou timoun debitan wi. Wap sezi wè sa w pap jwenn anyen non jodi a. M pap jwenn anyen anplis ou ta wè sa cheri map leve yon kabann la m met sou tèt mwen m ale wi. Wa eseye. Ou genlè konnen m konn fè rimè. Eseye. Lè w wè nou pa vle bay kòb konsa pa kouche moun depi w te gentan kouche m ou dwe m. Yo, ki kouche? On fucking chill nan fucking pwogram, ki pa wap vin di m la a? M te di w m renmen w? M te di w m t anvi dòmi avè w men. Kounya la ou wè m bezwen moun renmen m? Ou kole sou mwen ap vin chill. Yo bro, I don't know what you talking about. Ok, m pa bezwen w renmen m, lajan m bezwen w ban mwen. Ou tande? Lajan kisa ou pap jwenn anyen. Ban m lajan epi m ap jwenn anyen. You heard? Ok, bon, ok. Kòm ou pa t konnen, jodi a la ou konn tout bagay. Ou se mari m epi depi w kwaze m annik chit, lajan. Dja, nou fini. Sèl sa. Ou annik kwaze m ban m lajan. Kòm ou pa t konnen jodi a ou konnen. Avan w ap di kouzen m se patnè w, kaka w ap pale. Dumbass bitch. Men mwen. Kote w t al la yèswa? Oh. Kòman kote m t al la yèswa? M pa granmoun, Joli. M pa mari w mwen menm. E mwen te mande w kote w t al la yèswa, e? Mwen menm m mande èske m pa granmoun. E gason kay la m ye m ap pale avè w. E gason kay, Joli e wont je fwa m pa met kilòt mwen yo anndan la e tout lide m di m ou konn mete yo. Kòmsi w pa konn met pantalèt mwen anndan kay la la. Ebyen, sa k anba boksè a? E bouboun li rele? E grenn wi k anba boksè a. Pil venn. Ki grenn? Peye pote e li k anba boksè a. Peye pote. Okontrè, nan moman la, m pral chanje size boksè. Pase m ap gwosi. M santi l ap gwosi. M p ap met XL ankò. E 3 XL m pral mete. Grenn plastik. Kisa? Joli men mwen wi ou rele a, e pou te di sa? Al chofe yon ti dlo pou mwen m benyen. Al chofe yon ti dlo pou ou pou benyen, lè w te chyen kote w te met kò w. Oh, sa w te itil nan kay la? W ap di yon bon mari k responsab wi. Ou pa fout bay kòb nan relasyon an, ou pa bay kòb nan kay la ou bezwen pou y al met dlo pou ou pou benyen. Nan ki pwal toutou m pran la a? Salòp. Men, cheri. M gen dwa pa bay kòb, men m bay plis ke sa, m bay sa k pi enpòtan ke sa. Kisa w bay? Dyaman, ou gen dyaman nan pòch ou la? Oh boo, m bay lanmou. Ou mèt boure lanmou w lan. M souse zòtèy. Oh oh. Gen bagay pase m konnen w ap pale yo k fè m pa fè plis. Tankou bagay, bagay, ou wè kisa? Bagay. Joli, si m panse w pa t bezwen m te ret kouche kouche m wi. Ou pa bezwen m non cheri. De tout fason, fò w antann ou ansanm avè m tou bebe. Ou konprann? Ou konnen m renmen w anpil. Ou wè yon bon ti mari l ye wi. Lè l rete, men fò l fè m pale, fò l fè m fè zen. M sonje lè m te fèk kontre l frè m. Nèg ki te tèlman ban m lanmou, bèl ti gason, vant plat, bèl blak. Se franchman. Pa fè m timid. Ou pa bezwen timid bebe, ou merite tout sa m ap di w. Yon bon ti mari ou ye, men ou fè m fè twòp diskisyon avè w. Twòp mizè mwen ye. On plim pou m te gen nan sa m ap chèche wi. Zòrèy mwen ap grate m anpil la wi. Denica, pa di m e ou ki tire plim poul la non m te gen nan bous la. Ki plim poul sa? Alò lanmèd! Pa fout janm pale avè m nan kay la ankò. Koupe pon avè m isi a tande. Kòman w ye? Apa m pa janm wè w depi avè a m pa janm wè w. Sa w regle? M anfòm. E ou menm? M la wi, m la m poze m. Kòman m wè w anfòm ou trè anfòm. Kòman w ye? Sa w regle? Kot mizik la? Jan w panse bagay mizik la ye a pa konsa l ye non. Tankou m gentan di w m ap ekri sa vle di m pa ka pa ekri l. Men pou w ekri yon mizik, ou ka pran yon ane wi pou w ekri yon mizik. Atis ou wè k ap plede soti mizik la, ou ka wè gon mizik ki soti an 2025 lan la, moun nan te gentan ekri l depi an 2019 wi. Fò m li de liv anvan tankou pou m pou m ekri yon mizik, sitou sa m pral di ladan yo se bagay ki trè enpòtan, m pa ka just kouri voup m ekri mizik la non. Fò m pran tan m, m pran san m, m li de liv, m chache kèk, epi bagay yo pa ekri jan w panse a tou, yo pa ekri senp. Sa vle di ou poko gen mizik ou epi ou kanpe m sou wout mwen. Ou genlè ap veye m. Non, e pa veye w, men fò m tcheke sou ou tou. Si m ap ekri yon mizik pou ou, fò m toujou tcheke sou ou detanzantan. Nan kisa tcheke sou mwen enterese w? Oh, bon m ap pran tan, ou pa tande konbyen tan yon mizik pran pou l ekri? Nenpòt ennan, dezan. Kounye a m pran tan m pou m pèdi tan m ekri yon mizik pou ou, m pa tcheke sou ou. Kounye a si pandan m ap ekri mizik la, lè m fin ekri l ou mouri. M fè kòve. Fò m toujou tcheke sou ou pou m konn si w la. Pou m mouri? Kòman w fin ekri mizik pou m mouri an? Ou wè m sanble yon moun ki malad? Yo, bebe, ban m di w yon bagay. Ou konn sa m vle, man? M vle si tout fwa ou ta tande yon bagay de mwen, whatever, ou tande Pepe fè this, Pepe fè that, m vle pou toujou met yon sèl bagay nan tèt ou, man. Sonje ke m renmen w, you know? Ok, but jan w ap pale a la, e kòmsi gon bagay w ap kache m ke w pa vle m konnen. Non, m pa gen anyen bebe, pa gen anyen m ap kache w. Ou konnen dèfwa menn kijan like lèzòm ye menn, depi yo wè yon bagay ap mache, depi yo wè de moun ere ansanm, yo gen pwoblèm a sa menn. Ou konn sa m ap di w? So yo, m just vle kòmsi Prepare m a sa, man. Paske m konnen yo pa kontan jan n ye a. Men, sèl sa m ka di w, m ta swete w pa gen anyen w ap kache, paske si m ta konnen w gen bagay w ap kache m, sa ap vrèman fè m mal. Kòman m kache w la, baby? Ou panse m gen bagay pou m kache w? M pa gen anyen m kache, man. You know, m just vin kòrèk avè w. M pa di w malad, men m di w konsa fò m toujou tcheke, tcheke a enpòtan. Paske m ka fin ekri mizik la la kounya si w mouri, kounya m fè kòve fò m toujou tcheke m konn kòman sant ou ye. Tonbe dyab, w ap mouri anvan m ti vagabon. M pa di w sa pou twòp bagay non, paske gon m sonje yon dènye fanm m te ekri yon mizik pou li, li te mouri. Li te mouri kounya e sa fè m kòmanse tèks sa wi men m pa twò vle met non l nan tèks sa paske gon ti fanm m te ekri yon mizik pou li epi m fin ba l m fin ba l epi l mouri aprè sa kounya wè e sa fè m ap ezite lan moman m pa vle twò al prese sou bagay la paske m pa vle anyen rive w paske ou konnen m sansib pou ou anpil. Ou sansib pou mwen? Anpil anpil wi. Ou wè jan w sansib pou mwen an si m te sansib pou tèt mwen konsa m te byen lwen. M mèt mouri fò w fè atis yo chante mizik lanmou. Ebyen kounya e m ap fè yo chante m ap toujou fè yo chante la wi. Men w konnen li gen danje ladan l, ekri mizik pou moun gen danje ladan l. M santi m gon fòs e m pa pè. Ekri mizik la, fè atis yo chante l. Lè yo fin chante l, wa vin pale avè m. Ou tande sa m di w lan? Ebyen pa gen pwoblèm non. Kèt! Sa k pase la? A pa w wè m ap vini 4000 mare nan fon ou fache? Oh, kòman m wè w ap vini 4000 mare nan fon m fache a? Sa w ap di konsa? G-Five, ki mòd de relasyon sa? Ki relasyon m gen ansanm avèk ou? Pou w wè m ap vini m se mennaj ou, olye w ta kontan, ou mete w nan yon sal eta tankou se yon moun ki deranje w. Oh, mwen k di w deranje m Chichi? Bon ou poko menm pale avè m ou gentan konnen m deranje? Sa w gen ou 4000 mare nan fon pandan w wè m. Ah ben bon, sa w di m la, yon mesaj m resevwa, mesaj la pa fè m byen epi li bagay menn. Mesaj. Ou te t ap di yon ekip bagay, e pwoblèm sa m gen avè w la wi. Lè fini tou, m te kwè m mete w a ma wi. M di w tout bagay deja. Men kondisyon sa l pa bon. Oh oh. M pa konprann ou mete m a may mwen. Ou fin koze avè m, ou renmen ansanm avè m, relasyon m ap mache, du jour au lendemain w annik leve ou di m pou nou bay vag, ou panse m t ap aksepte? M pa mande w avwe non Chichi. M sèlman eksplike w, m di w tout bagay deja so n ap bay sa vag epi ta. Sa n ap bay vag la? Relasyon an Chichi. Relasyon pa m nan? Sa vle di ou fin brize m ou pran kè m, w al avè li. Mwen k brize w, ou pran kè w, bon men men kòman, kòman, pa jwe ak mwen tande machè, kòman m pran kè w la? Bon m pran kè w epi w la an bòn sante, w ap pale. Antouka cheri, m santi w ap kache m anpil bagay. Kòman m ap kache w la menn? Èske w te konn yon bagay? Ou janm tande anyen? M just ap prepare mayo pou mayo ka sèt bebe. Mwen m ap prepare tèt mwen tou. Sèl sa m vle w konnen, met sa nan tèt ou. Loray te mèt ap gwonde, lapli ap tonbe, whatever sa l ye a, yo, toujou met sa nan tèt ou ke m renmen w. E sa m vle. You know? Wè, antouka, wè, m gentan ap poze tèt mwen anpil kesyon la. Kòman w poze tèt ou kesyon? Yo, ou te mèt poze tèt ou on milyon kesyon, bebe, se on sèl repons li ye. Mwen renmen w, pa doute de sa. Ok? M pap doute men jan w pale a la e kòmsi m pa konnen. Men ben ok cheri, pa gen pwoblèm. M ta swete pa gen anyen k ap pase. Tèt frèt. Talè G-Five. Sa vle di w serye avèk sa w ap fè a? Ou serye avèk jan w ap trete m nan? Ou pap vin fè sa w ap fè a la non Chichi. Non men m oblije, se pa mwen k vle. Nou menm gason ayisyen kòman n fè ye konsa lè yon moun renmen nou, nou ou fin gaspiye m G-Five, ou gaspiye m w ale. Kòman m gaspiye w la? M just pale yon fason avè w pou w kapab konprann menn. Ok. M konprann sa w ap fè yo la. M konprann tout sa w ap fè yo, se pou fanm w ap fè yo G-Five. Se pa okenn relasyon k pa ka mache. Relasyon mwen menm ansanm avè w t ap byen mache. M ba w tout sa m posede, m mete w alèz. Tout, tout, tout sa w posede. Kisa w posede Chichi? Kisa w ban m nan? Ok, m pa ba w anyen, m konnen m pa gen anyen, m ba w tan m. M ba w tan m li konte pou mwen G-Five. Ou wè se pou fanm nan w ap fè sa? Se pou ti grimèl la w ap fè sa? M gen nimewo l tande. M gen nimewo l, m pral ekri l tande, m pral ekri l, m pral mete lamay li sou tout bagay. An, m pa ka gen relasyon ansanm avèk ou, ou ka gen relasyon a lòt fanm? Ou konn sa k bèl la, ou panse ou konn yon bagay. M panse m konn yon bagay? E lòt tifi nwa gwo bouda a? E tcheke m ap tcheke l la wi. Ou pa konn anyen non Sisi, ou just ap pale. Si mwen menm ansanm avèk ou pa ka nan relasyon, si w pa ka nan relasyon ansanm avèk mwen, ke w al chache yon gason paske ou p ap janm ka yon lòt fanm. M tèlman sezi. Sa pase. Sa w gen pou bwè la a? M jwenn dlo wi. Ak diven. Ban m yon ti dlo. Li cho wi. Dlo pa janm pa cho ou menm. Ou pa gen kouran lakay ou? Ou te peye l? M tèlman bezwen la. Bon, m avè l depi maten, kounya w tou bezwen. Oh, oh, e kounya m bezwen, kounya m ka ba w zen an. Ban m zen. Ou pa ka konsa? Pale fi, ou konnen depi e zen m toujou prè. Kouman w ye konsa menn? Ah. Yo m trè nève sou tèt mwen la wi baz. M trè nève wi menn. Ou plis parèt yon nèg ki konstipe ke nève wi menn. Sèlman. Ti fi a menn, ou konn ti dam nan menn. Manzè san gou menn. Manzè san gou. Ah, manzè san gou menn, manzè pa konn le gou di bon monchè. Ah. Manzè, si w konnen menn, manzè menn, manzè on nèg menn, manzè ap mache dèyè nèg a, nèg pa menm sou bò manzè non menn. Manzè ap fè chen nan ah. Ebyen sa k gen nan sa bro? Manzè pa konn le gou di bon. Menm mwen la, menm mwen la, m ap bagay, manzè ap bagay mwen. Nèg la ap fè chen nan pye l ap mache dèyè nèg la. Se yon imilyasyon m wè nèg la devan je m wi menn. On imilyasyon wi menn. Men chak moun gen dwa pou fè chwa yo menn. Monchè menn. M wè pou ki rezon ou nan eta sa. Nèg la gon vye djed nan tèt. Lè m di w manzè gon, gon, gon. Kisa l genyen? Talè, talè, talè. Kisa l genyen? On vye, e pa ou menm non menn, on vye djed tankou. Non monchè, w ap mal pale monchè, pale byen. E pa djed pa w la monchè. Non men pale byen bro. E pa djed pa w la, men nèg manzè ap fè chen dèyè l la gon vye djed nan tèt li. Tankou se bagay vòlè gade mwen menm gade m. Gade m. Ou menm ki gason èske w pa pran tiz nan mwen? Gad kòman m. Oh, men sa m di w la. Non, e pa nan sans sa monchè, e pa nan sans sa. Non monchè. Prestans mwen, prestans mwen. Gad prestans mwen pou wè. Ok, ou kwè nan bo gòs ou konsa, ou kwè nan bo gason w, epi ou pa just rive sou manzè epi, e yo, deplwaye talon w fè manzè wè talon w, ouvè kò w sou manzè menn. Pitit, ou konnen JPP bezwen kite m? Kòman sa? M pa konnen, li mande m kite. L ap pase wout kwochi, men m gentan konprann. Li pa di m sa dwat non. Men m twouve sa trè biza. Bon, ou pa gen anyen avè l, ou pa fè l anyen epi l mande w kite. M pa fè l anyen, m pa twonpe l. Men m te pale avèk Chichi. Li fè m konnen misye vagabon anpil. Èske ou fè Chichi konfyans? Humm, yon ti kal. Men se sè li ye. M pale avè l, m te pale avè Chichi pou l ka pale a misye pou mwen. Ok. Ou konnen m renmen l. M ap toujou chèche mwayen kòmsi pou m konn sa k ap pase. An palan de Chichi, m gen zen pou ou. Ban m zen. Ou panse m ka di w sa? Bebe pale. Ou konnen depi e zen m toujou prè. Ban m zen an pitit. Apre sa pou vin mete m nan zen pou al site non m. Pa fè m bagay konsa. M ap jwenn avè w tou. M konn fè w sa deja? Konbyen fwa w di m yon bagay m al di yon moun sa? On ne sait jamais. Pa fè m sa. Ou toujou a mennaj ou? Wi, poukisa kesyon sa? Yo, bon m di w gon bagay m pral jere menm. Kot sa w pa konprann la menm? Poze menm. Manzè kole la nan kò m menm, yo di moun nan m gon bagay m pral jere l pa tande menm. Pandan w ap pale de kole nan kò w la, Stella pote m plent pou ou wi. Oh, kisa? Stella pote m plent pou ou. Kòman l pote w plent mwen? Timoun piti m ye? Oh. Bon renmen avèk tifi a w ap fè l pase mizè, w ap mande l kite pandan l pa prè kounye a w ap di sa w fè l. Manzè ap pale yon pakèt bagay nan tèt mwen la, li di ke li pap aksepte ripti lan, so m oblije ret avè l. Bon kot sa manzè pa konprann la menm? Kot sa l pa konprann la? Si m t annik vire do m ale ou t ap tande move gason, ou sesi ou sela. But ou eksplike moun nan, ou met moun nan chita, ou eksplike l, ou di l, yo, mwen pap ka fè tèl bagay, m gentan wè sa pa bon pou ou, poze, poze, ann poze, ann, yo, li pa ka konprann sa menn, yo, sa e pa mwen menm menn. That's crazy. That's crazy, bro. Poukisa ou pa pale avè l tou ou menm pou eksplike l, pou di l, yo, Mwen m gentan pale ansanm avèk li. M di l konsa, Li mèt bay vag paske nan enterèl mwen ye m pap baw manti ou vagabon twòp ou vagabon twòp JPP. Kòman m vagabon twòp la? Oh cheri apa mwen ekri w m rele w ou pa pran apèl mwen ou pa reponn mwen sak pase? Sa m pral di w lè m pran apèl la menm? Kòman sa? Bon cheri se fanm mwen ye mwen ekri w non ou sipoze fè m repons. M rele w sipoze reponn. E kounya w konnen m se fanm ou? M pa konprann m manke klè. Yow m te fè w konfyans wi. M te pran w pou moun. Genlè figi moun ou gen ou pa moun. M pa konprann. Ou gen kè wap di ou pa konprann ankò? Oh cheri piga w okipe fanm kap vin kap vin bay pou relasyon nou paske yo ka fistre de jan nap byen pase. Talè talè sa w di? Ki bagay fanm wap pale m la? Map pale w de bagay Netflix men w pa janm peye m bezwen seri a sòti m bezwen gade l kounye a wap pale m de fanm. Talè ou gon lòt fanm? Non cheri se pa se pa se pa sa m te vle di. Tankou men lè m di w wap tande. Sa pa mwen menm. Kisa w te vle di menm? Cheri tande non. Ou twò defansif fò w tande tou. Lè m di w sa. Bon m tande w di w gon lòt fi kounye a w vin di m. Non m pa di m gon lòt fi non pa jwe a mwen cheri. Mwen di konsa piga w okipe lòt fanm ki pral bagay relasyon nou paske pa bliye gen anpil moun ki jalou de jan moun ap viv. Jan n ap viv bèl la. Kot telefòn ou an? Telefòn mwen la, sa k pase? E kòmsi m wè w vin la san telefòn ou? Non, m pa vini san telefòn mwen, telefòn mwen la. M ka wè l? Sa pou fè l? M just vle wè l. Men se yon bagay prive l ye wi. Se yon bagay prive l ye wi cheri, sa w di la. Oh! Ou pa wè sa w ap regle nan lari an? Wè pandan w ap di m vagabon twòp la, pa fè bon chwa ou menm. Pa fè bon chwa. W ap di m vagabon, tou pran egzanp tande. Wè mwen menm omwen wè m ap fon eseye fè yon chanjman. Wè m ap eseye chèche yon chanjman. But ou menm like, swiv sa m ap fè w tande. Swiv sa m ap fè w pa al renmen a nenpòt nèg deyò a tande. Vin di m vagabon. Lè w ap pale de nenpòt nèg poukisa? Kòman sa? Ok, kòman w t ap santi w si w ta tande se a youn nan zanmi w yo m renmen? Egzanp G-Five oubyen yon lòt moun? M t ap salòp anpil. M t ap salòp anpil. Bon, ou konnen a G-Five m fè tout game mwen. Stud nèg la e stud mwen, tout afè nèg la e afè m, afè m e afè pa nèg la, yo avè l ou ta pral renmen? M pa di w m renmen avè l, m di si w ta tande yon bagay konsa. Men G-Five pa t ap fè sa tou baz. Tande, G-Five pa t ap fè sa tou. L gentan konnen e sè m ou ye nèg la e patnè m li ye, li pa t ap vire konsa. Poze a bagay sa w ap vin di a menn, retire sa nan tèt ou. Fè lari tande m. Kounya m pa ka al nan telefòn ou? Oh, depi kilè w te konn al nan telefòn mwen? Depi m nan relasyon ansanm avè w m gen tout dwa m al nan telefòn ou wi. Sa k pase jodi an la toudenkou w gentan vin al nan telefòn mwen? Konbyen fwa m pran telefòn ou m al ladan l? Telefòn mwen la se ou k pa vle al ladan l. Sa m pèdi ladan l? Ou konn sa k pase bebe? Se swa ke ou ban m telefòn ou oubyen w sòti la. Oh, sa k pase w la? Ban m telefòn nan. Oh, sa k pase w la menn? Sa k pase w la? Telefòn nan m bezwen. Telefòn pou fè kisa? Sa k pase? Telefòn nan m bezwen. Sa k pase manzè la menn? Ban m telefòn nan. Eh, sa k pase w la? Ebyen w ap bat mwen? Oh. M ban w telefòn w fè tout grimas sa. Ban m deplase la tande pase m ka. Pito w ale. Pase m ka, m ka ba ou la menn. Sa k pase manzè la menn? Oh. M sezi pou ou. Poze tande papa. Ou gen kè w ale w pa ban m telefòn nan? Ou pito w ale? E telefòn m genyen menn? Ou pito w ale olye w ban m telefòn nan? Kraze l kòm e w k peye l. Alo Stella, yeah m anfòm wi. Wi, m apèn sot konfime sa w te di m nan. Oh, misye vin la l pa vle m al nan telefòn li non. Kite, mwen menm m pa pral kite kite nèg mwen pou bouzen nan Sendomeng. Si e bif li vle fè, mwen m ap fè l avè l. Yo, n a pale pita. Bye. Kite. Manzè poko konn a ki moun li pran. Ban m di w, ou toujou a mennaj ou a? Kòman sa? Wi. Poukisa w poze m kesyon sa? Èske w konnen l renmen ak Chichi? Kisa? Mennaj ou renmen ak Chichi. Mennaj pa m nan wi. Kòman l renmen ak Chichi a? Pandan m ap pale avèk Chichi pou JPP, li fè m konnen mennaj li, li gen nenpòt 3 mwa ansanm avè l. Talè, talè, m pa konprann. Chichi renmen ak nèg pa m nan? Talè, talè. Èske w gen prèv de sa w di m nan? Men se Chichi k di m sa, ki prèv m pral gen ankò? Kisa? W ap bay piyay sa.